Kòman nou ye, kòman nou ye? Fanatik Ti Bonè Nou Pale yo, mwen pase di nou, nou pa bay vag. Nou la, sa fè kèk jou nou pa tande m. Nou ka wè kote m ye la, se paske mwen an deplasman e nou jis ap chèche, ap aprann. E a plizyè repriz, nou te vle pale de peyi sa ki se Meksik. Men nou te twouve bon e nesesè pale de peyi an se vin ladan, konprann li. Kidonk, ou menm k ap swiv paj Ti Bonè Nou Pale yo, kontinye fè l. Paske nou gen plizyè bagay n ap vini avè yo, sitou pou moun ki rezide nan peyi Chili, ki ta renmen vini Meksik pa avyon, e kòman sa ye. E mwen menm mwen vini, si m fè l, ou ka fè l, anpil lòt moun ka fè l. E gen anpil moun ki twouve ke sa anpil e konplike, li konplike anpil, men ki pa vrèman sa. Donk, rete konekte, branche avèk paj Ti Bonè Nou Pale yo, n ap konnen kijan yon moun kapab vini Meksik e ki avantaj ke yon moun kapab jwenn. E m ap tou di w sa an pasan, si w wè w kapab jwenn opòtinite pou vini pa avyon nan peyi Meksik, sitou ou menm ki rezide nan Chili, fè l, paske w ap jwenn 200 pousan avantaj si w vini pa avyon. Non sèlman pou gen papye, men w ap jwenn anpil lòt avantaj tou ke w ap jwenn k ap itil ou nan lavi w. Donk, si w ta renmen konnen plis, branche, abòne, like paj Ti Bonè Nou Pale yo, epi n ap jwenn tout sa ki genyen kòm avantaj yo lè w vwayaje nan avyon vin Meksik. Se sa ke m te pase di nou, n ap kwaze.